sètènman, li pa reponn envitasyon. Il est déjà 2 zè. Nou pran akt de konpòteman premye minis lan e nou felisite l pou jan l ap byen travay. Nou felisite li pou Matisan jounen jodi a ki pa gen pwoblèm sekirite. Nou felisite li pou grèv ki pa gen ankenn kote. Nou felisite li pou gaz pou l kontinye monte. Nou felisite li pou tout bon travay ke pou mwen jounen jodi a l ap reyalize nan peyi a. Pou mwen menm, tout bagay pwale byen. Pa gen okenn pwoblèm, le Premier ministre à lui seul, et bien sûr ses amis les plus proches au niveau de l'accord du 11 septembre et qui supportent grosso modo sa ke nou te ka rele tout travay premye minis lan, nou di li bravo. Le Sénat, fidèl a pozisyon ni, kwè ke pa gen lòt isi. La seule voie sûre, la seule voie raisonnable, c'est la voie du dialogue, de la concertation, du compromis et du consensus. Nous voulons continuer à prôner ce dialogue franc, ce dialogue ouvert, ce dialogue ki kapab pote espwa, dyalòg ki pou mennen a konsansis sifizan ou minimal pou nou kapab lejitime tout aksyon k ap antreprann e pou reyafime lotorite de Leta dans des circonstances assez particulières. E nou ap kontinye resevwa demen le secteur vodou. Nous allons rencontrer Lati demain, tout comme nous allons rencontrer d'autres membres de ce secteur. Nous nous attendons très certainement à recevoir d'autres acteurs aujourd'hui que nous autres au niveau du Sénat, nous avions jugé bon de décommander par souci de assurer de la bonne disposition du Premier ministre Ariel Henry, même de facto, et qui continue à liquider les affaires courantes. D'aucuns disent, kòm nou di ke Premye minis lan se afè kourant l ap likide, e sa k fè l pa vini. Se byen. Se lafè kourant. Apati di moman ke w gen byen w nan men yon nèg l ap dirije, jodi a, pèp ayisyen an gen byen yo nan men m. M ap dirije kòm senatè paske m resevwa yon sanksyon di pèp pou m vin isi a kòm senatè. Le premye minis gen byen pèp ayisyen an nan men l ke l ap dirije. Avni chak grenn Ayisyen jodi a rete nan men Premye Minis Ariel Henry. Chak grenn moun ki mouri, chak grenn moun ki jounen jodi a nan mizè atwòs, san espwa pou demen, chak grenn moun ki jounen jodi a yo kidnape e ke l oblije vann tout sa ke l te reyalize pandan dèzane pou l kapab peye kidnaping, chak ti bebe tankou 2 ti bebe ki mouri pou oksijèn nan lopital jeneral yo, chak peyizan ki jounen jodi a pa ka jwenn angrè ke yo te konn achte a 1000 goud la, y ap achte l a 8000 goud, chak peyizan ki jounen jodi a, Madan Sara, ki pa ka rantre sou Pòtoprens paske Kafou gen pwoblèm, Gresye gen pwoblèm, Matisan gen pwoblèm, Kanaran gen pwoblèm, Kwadèboukè gen pwoblèm, y ap vire je yo, y ap gade Premye Minis Ariel Henry e y ap mande li de ki prevyen. Premye Minis Ariel Henry, byen si, avèk tout antouraj li. Se sou mo sa a ke mwen ap kite nou e m espere ke petèt ke pèp ayisyen an ap pran akt e kanta nou menm, n ap ankouraje tout moun ki gen akò yo, tout moun ki pase isi yo, pou ke chita pale antre yo a, li kapab lanse e fèt o pli vit pou yo jwenn yo menm yon fòmil konsansyèl antre yo e konsa y a jije de bòn ou de movèz fwa di Premye Minis Ariel Henry.